Politoskopi, yon inisyativ Politikotèk nan tèt kole ak Radio Caraïbes. Yon palman, an jeneral, gen yon pakèt pouvwa. Fòs li se sitou nan wòl enkontounab de bay jarèt ak demokrasi a nan kontwole politik gouvènman ap aplike. Se paske nan peryòd sa deba sou palman an ajite anpil nan peyi a, paske nou fèk gon lejislati ki ale, ki fè nan nimewo Politoskopi jodi a, nou pral wè ansanm nosyon kontwòl palmantè a ki se youn nan prensipal misyon jeneralman yon palman genyen ki pèmèt yo evalye konsekans sou sosyete a ansanm mezi yon gouvènman pran pou l fè ansòt ke resous yo byen afekte pou reyalize sa gouvènman an te prevwa. Palmantè yo fè travay kontwòl la atravè yon ansanm mwayen jiridik ou non ke asanble yo ladan li an dispoze pou mennen gouvènman an bay eksplikasyon. Sou yon lòt bò, li pèmèt tou yo idantifye si pa gen debòdeman, si gouvènman an respekte angajman l pran alechèl nasyonal kou entènasyonal. Kontwòl la, se asire ke tout bagay kòrèk. Yon kontwòl efikas gen 4 bagay li fasilite. Li mete plis moun nan pwosesis pou pran desizyon an, yon fason pou desizyon an kapab reflete pi byen enterè de ansanm sosyete a. Answit, li redui koripsyon nan bwat leta yo, nan poze moun k ap dirije yo kesyon, paske responsabilite a pataje epi gen transparans. Twazyèmman, li pèmèt yo respekte e apresye palmantè yo paske yo defann enterè popilasyon an. Epi pou fini, kontwòl la fasilite bon jan pwogrè ekonomik ak sosyal. Pouvwa kontwòl yon asanble dwe legalman e enstitisyonèlman garanti. Legalman, atravè règleman palman an ou tout lòt kad legal ki ka garanti dwa sa a. Enstitisyonèlman, li menm, se apati de kreyasyon ak mòd jesyon komisyon yo. Li pa dwe gen anyen a wè ak lefèt ke egzekitif la dispoze de majorite nan chanm nan. Yon majorite ka toujou sipòte gouvènman l, se dwa l, men se dwa pou minorite yo, kote pa yo tou, yo enstitisyonèlman egzèse pouvwa kontwòl la. Yon majorite ka toujou sipòte gouvènman l, se dwa l. Se dwa tou minorite yo pou ke enstitisyonèlman yo egzèse pouvwa kontwòl pa yo a paske yo gen garanti pou sa. Ann Angletè, m pa konn si nou konn tande pale de peyi sa a, gen yon sesyon ebdomadè ki pèmèt ke opozisyon an, avèk nan tèt li chèf lopozisyon an, ebyen li genyen 30 minit pou l poze kesyon ak premye minis lan. Gen lòt peyi, se komisyon enpòtan yo, tankou komisyon finans, ke règleman palman an bay opozisyon an dwa pou l prezide, pou l ka gen aksè ak enfòmasyon ki ka pèmèt li byen evalye travay gouvènman an, sitou atravè depans piblik yo. Inyon Entèparlemantè ki se yon gwo asosyasyon entènasyonal k ap travay avèk e pou palmantè yo idantifye 5 motif ki ta ka ensite yon palmantè byen fè travay kontwòl li a. Se dabò pwobite, fidelite, ekite, efisyans ak efikasite. Pwobite a se pou w evalye prezans ou absans koripsyon. Fidelite se evalye nan ki mezi gouvènman an fidèl ak lwa peyi l, nan sans ke l respekte lalwa. Ekite se evalye enpasyalite repatisyon kou yo oubyen prestasyon yo pa gouvènman an. Efisyans se pou evalye rapò kou-benefis pou wè èske rezilta ki bay yo satisfezan pa rapò ak lajan ki soti nan kès Leta. Efikasite se pou evalye nan ki pwopòsyon mezi ki pran yo bay rezilta. N ap fini pou nou di kontwòl palmantè a se youn nan prewogativ ki pi fondamantal, ki pi enpòtan ke yon palman genyen. Se li ki detèmine respè ak estim palman an ki mande rekil ak pwofesyonalism, paske kontwòl la. se pa anpeche gouvènman an aji, men se kontwole l pou l byen aji. E lè sa pa fèt konsa, pou yo pran sanksyon, swivan rejim nan, kont li. Kounye a, kesyon m gen pou ou, se èske w satisfè de travay kontwòl palman pa nou an? Ou sot koute Politoskopi. Ekri nou atravè tout medya sosyal yo. Politoskopi, la politique de A à Z.